M salye ou menm k ap gade videyo sa e m remèsye w deja pou tan w. Maten an m pral pale w, m pral pataje ansanm avè w kèlke mo o sijè lapriyè. Resaman, yon zanmi di m yon bagay epi m di, ban m yon ti tan m pral priye, I will pray about it. Li di, poukisa w bezwen priye? M pral pataje repons ke m te ba zanmi an. Avan menm ke m rive nan repons yo, kite m di w dabò kisa lapriyè. Lapriyè kisa l ye? Se yon fòm de kominikasyon ki ede w rete konekte a Kreyatè, a Mèt ou, a Bondye. Istwa de la kreyasyon fè nou konnen ke lè Bondye fin kreye syèl avèk tè a, li kreye, li di ke la limyè fu, la limyè, limyè a parèt, epi li kreye lamè a, epi li kreye pwason ki pou viv nan lamè a. Pwason pa kapab viv andeyò de dlo. Si pwason deyò dlo, pa nan dlo pou yon nonb de tan, l ap mouri. Paske sous li, abita l, kote l dwe rete pou l rete viv, pou l kapab vivan, se nan dlo. Senyè a kreye tè a, l kreye tè a epi l kreye, li mete plant, li kreye plant ki pou atache. Plant lan dwe rete nan tè a si l bezwen rete vivan. On plant ki pa nan tè, on pyebwa ki pa atache a tè a, ki pa gen rasin li nan tè a, l ap, li p ap kapab, l ap seche, li p ap pyebwa ankò, li p ap egziste ankò. Lè Senyè a fin kreye lamè, l kreye syèl, kreye tè, kreye, mete plant sou tè a, li kreye lòm. Li jije bon pou gen yon èt ki sanblab a li menm, yon èt ki pe enferyè a li menm. E l kreye lòm avèk yon bagay ki tèlman espesyal, ki diferan de objè e lanmè, de tè. Li kreye nou pou nou domine sou tout lakreyasyon. Sa k pi enpòtan pou mwen, se Senyè a kreye nou a resanblans li, a imaj li. E si dlo a se sous, se sa ke pwason an bezwen pou l kapab viv, pyebwa bezwen tè a pou l kapab rete vivan, nou menm antanke lòm ki kreye a imaj Senyè a, nou bezwen rete an koneksyon avè l pou nou kapab viv espirityèlman. Paske orijin nou, sous nou, egzistans nou menm sòti nan Senyè a. Nou kreye a resanblans Senyè a. E youn nan fason nou bezwen rete an koneksyon avèk Senyè a, se atravè lapriyè. Nou dwe toujou ap kominike a Senyè a. E zanmi an te di m konsa, li te konn priye avan, men santi priyè se yon aksyon monotòn. Se kòmsi lè l ap priye, l ap priye, se a pwòp tèt li l ap pale. Se kòmsi pa gen moun ki tande l. Kite m di w, byeneme, lapriyè pa monotòn, li pa yon aksyon ki monotòn. Ou pa pale avèk tèt ou. Si sèlman ou te kapab pote atansyon, ou t ap tande vwa Senyè a. Si sèlman ou te kapab, ou te kapab, zye w te kapab ouvri espirityèlman, zòrèy ou te kapab ouvri espirityèlman, ou t ap ka wè, ou t ap ka santi ke lè w ap priye, se pa a tèt ou, se avèk Mèt, gon zòrèy ki atantiv, k ap tande priyè w yo. Nou pa priye paske nou vle. Nou priye paske Senyè a rekòmande nou pou n priye. Se yon devwa, se yon obligasyon. Lè yon moun mande w antanke kretyen poukisa w priye, se kòmsi l mande w poukisa w respire. Paske pou kretyen an, priyè a se sa ki fè w rete vivan espirityèlman. Se sa ki rann ou, ki rann ou konekte a sous ou, ki se Senyè a. Nou priye dabò pou n kapab rete. Mwen emphasize an pwen sa, paske m vle w konprann, ou priye paske w dwe, ou priye paske ou dwe priye. Nan Filipyen 4, vèsè 6, 7, pawòl Bondye rekòmande nou pou nou priye. En toute chose, faites connaître vos besoins par des prières et des supplications. Si w bezwen rete an kominikasyon, si w bezwen rete konekte a Senyè a, si w bezwen rete pi pre Senyè a, ou dwe priye. E kite m retounen sou pwen sa, priyè pa monotòn. Lè w priye, Senyè a tande w e Senyè a reponn ou. Dabò, ou dwe konnen se pa tout priyè ke Senyè a ap reponn ou. Ou dwe aprann ke Dye, Bondye ke n ap sèvi a, Bondye ke nou priye a, li se yon Dye ki souvren. Aksepte souvrènte de Dye. Sa ke w mande Senyè a, amèn, se pa paske ou dezire l pou panse ke Senyè a, se pa paske ou fè l avèk yon kè ki abati, ou pa paske ou vin devan Senyè a atriste, pou panse ke sa ap entimide Senyè a oubyen sa ap fè Senyè a antre nan pitye pou ou, pou l ba w, oubyen pou l reponn ou yon priyè, pou l egzose yon priyè ki pa nan volonte l. Dabò w dwe konnen sa, se pa tout priyè w fè devan Senyè a k ap egzose. Ok, paske Dye, li fè sa l vle e l pa ba w sa w mande l paske w panse w bezwen l, men l ba w li, li ba w sa l wè k ap bon pou ou. Pa egzanp, si ou nan yon peyi ou ilegal, men w jwenn yon ti travay, ou gen difikilte pou w commute, pou w al nan travay la. Ou wè, toudenkou, fò Senyè a ta ba w machin. W ap priye Senyè a pou yon machin. Senyè a pa pral ba w machin pandan ke w ilegal, ou p ap gen mwayen pou fè lisans. Ou, menm si w fè priyè a, ou fè l a plizyè repriz, yon priyè de petisyon, ou fè l, ou fè l, ou fè l, ou fè l a dlo nan zye. Se pa sa k ap fè Senyè a reponn ou. Paske nan ou menm, ou panse se machin nan k ap bon pou ou. Men Senyè a nan omnisyans li, nan kapasite l, nan karakteristik li antanke Dye, omniprezans li, nan karakteristik li, nan konesans li, pou l konnen sa k te pase deja, sa k ap pase kounye a, sa k gen pou l pase, li gentan wè sa w mande a, se pa li k ap bon pou ou. Machin nan, nan moman, se pa sa k priyorite w. Li wè se yon pwosès li ye. Dabò, l ap rann ou ilegal, l ap ba w lisans, apre pou l ba w machin. So, se pa paske nou mande Senyè yon bagay avèk yon kè ki atriste, oubyen pa paske w bezwen yon bagay ki, I mean, ki pou panse ke Senyè a dwe ba w li. Paske le pli souvan sa n panse n bezwen, se pa sa k ap bon pou nou. Dezyèm bagay, Senyè a ap reponn priyè. Gen priyè, Senyè a ka reponn ou wi, menm kote a ou wè l materyalize, ou wè priyè a reyalize, menm kote ou fin fè l. Gen priyè tou, se pasyans. Fason Senyè a reponn ou, li di w rete tann. Senyè a ka reponn priyè w pou l di w non. Men le pli souvan, se pa non an n vle tande. Pou nou, Senyè a pa reponn. Li enpòtan pou w pote anpil atansyon a antouraj ou. E se youn nan fason ke Senyè a kapab reponn ou atravè moun ki nan sèk ou. Senyè a ka chwazi reponn ou a ou menm yon objè. Senyè a ka chwazi reponn ou atravè yon mesaj ke w ap tande. E youn nan pi fason ke Senyè a reponn priyè, se atravè Labib, atravè lapawòl. Se sa k fè lè w priye, ou dwe eseye konprann ki, chèche ki vèsè ki gen rapò a sitiyasyon, oubyen ki, egzanp, ou si w malad, oubyen li vèsè ki gen rapò a gerizon. E lè w priye, lè w li Labib dabò, fòk ou mande Senyè a pou l ouvri lespri w, pou l ba w espri de disèneman pou w kapab konprann sa w li a. Paske youn nan fason ke Senyè a ap reponn priyè w, se lè w li pawòl la. Lè w tande yon mesaj, se pa san rezon ou rete konsa ou ouvri radyo a, ou tonbe sou yon mesaj. Senyè a ka itilize predikatè a atravè mesaj li pou l reponn priyè w. Senyè a ka itilize yon timoun menm pou pote repons priyè a ba ou. Se sa k fè w dwe pote atansyon, vrèman atantiv a antouraj ou. Senyè a tou kapab itilize vizyon, rèv, pou l reponn yon priyè. E si w wè, malgre tout mwayen sa yo, Senyè a kapab pale avè w, ou pa janm tande vwa Senyè a, ou pa janm resevwa repons priyè, ou bezwen diminye nan bri ki nan lavi w. Paske anpil fwa Senyè a pale, se paske gen twòp bri nan vi nou. Lè m ap pale de bri, m pa pale de bri ki nan yon espas, non, m ap pale de bagay ki nan lavi w ki an dezòd. Tankou yon distraksyon, yon bagay ke w ap fè k pa bon devan Senyè a kapab bri ki koz ou pa tande lè Senyè a pale. Paske lè yon moun soud, li pa tande, se pa paske moun bò kote l pa pale, se paske l gen yon andikap ki fè l pa tande. Le pli souvan, se yon bagay ki nan lavi nou ki fè nou pa kapab. Se twòp bri ki nan nou.